Ayisyen se Sen Toma yo ye, se lè yo wè pou yo kwè. M pral esplike nou sa ki rive m, e sa m pral di a la, li rive nan prèske tout biznis ayisyen ki Ozetazini. Gen de moun ki tèlman panse yo konnen, e l ap minimize travay ou. Si w gade sou sa, w ap rive yon kote w ap dekouraje, w ap bay vag. Monchè, gen yon moun ki refere yon moun a mwen menm pou m fè yon website pou li. Moun nan tèlman poze m kesyon, li soti pou l dekouraje m. Tout sa l mande m si m ka fè sou website lan pou li, m di wi m kapab. Kounye a l mande m, montre m yon website ou fè konsa deja. M di m poko fè sa pou kliyan, m pa bezwen ba w manti, men mwen ka fè l. Lè m fin di l sa, li mawon, alò li pa reponn tèks mwen ankò. M pa di anyen, m pa pran sa pèsonèl. Se rezon sa ki fè ke mwen fè website mwen an, mwen pran san m, mwen pran tan m, mwen rebati website mwen an, mwen mete yon pakèt fonksyonalite sou li, tankou booking system, epi payment system, epi mwen mete yon CMS sou li, ki se Customer Management System. Mwen mete sou li, paske mwen vle lè yon moun monte pou l jwi, ou dimwens pou l itilize sèvis ke l pral mande m nan. E si sa l pral mande m nan pa genyen l sou website mwen an, l ap wè sa k genyen sou website mwen an ka fè l konnen ke m ka fè sa l vle m fè a. So, lè yon moun ap fè frekan avè w nan biznis ou, pa dekouraje. Travay plis pou pote rezilta. Epi rès bagay la ap fini.